Depi Sen Valanten rive, men yo louvri ap tann chokola. Fanm konn bay kado tou, se pou n mèyè lonje ba nèg la tou. Nèg la e pa yon bèt li ye non, l gen yon manman, l gen yon papa menm jan avè w. Se pou nou mèyè travay. Ki tip de fanm yon gason sipoze pran pou l fè vi l? Salut à tous! Kòm nou kapab konstate l, channel lan back e se premye videyo nou pou ane a. Nou eskize nou prè de fan nou yo poutèt nou te fè yon ti tan kanpe. Now nou retounen. Nou swete w pran ti chèz ba w pou swiv nou paske nou pral vide konsèy sou ou. Byen avan m kòmanse lage on kesyon pou nou. Ki peyi ki pi peple nan mond lan? Brezil, Risi, ou ankò Lachin? Gade videyo a jiska lafen pou w ka jwenn repons lan. E si w konn repons lan deja, pa ezite lage l nan yon kòmantè anba videyo a. Avan tou, kisa ki yon fanm ideyal? Ase souvan, fanm nèg la damou ebyen se pa li ki fanm ideyal la vrèman. Depi ke nèg la damou fanm lan ebyen li toujou di nan tèt pa l se li ki fanm ideyal la san ke l pa menm konn tout defo ki gen lakay fi sa. Ban m ba nou kèk kalite yon fanm sipoze genyen lakay li avan nou pran l pou n fè vi nou. So, depi n wè l gen kalite sa yo lakay li konnen li bon tout bon. Premyè kalite, fanm nan dwe respekte moun, an menm tan fòk moun respekte l. Lè m pale de respè, m vle di nou fò n swiv kòman fanm sa ye ak antouraj li. Èske l respekte manman l ak papa l? Èske l respekte zanmi l ak fanmi l? Epi èske li gen respè pou ou tou? Paske yon fanm ki respekte w p ap janm asepte fè w anyen mal. Menm lè w pa bò kote l, l ap konnen gen de bagay li pa dwe fè dèyè do w. W ap wè l gen respè pou ou nan fason l pale avè w e nan fason li trete w. Dezyèm kalite, verifye si fanm sa pa yon fanm ki beng. C'est urgent. Mes potes, ils en peuvent plus. Du coup, nous, en tant que meufs, on se doit d'être chouchoutées. Je suis totalement d'accord. Mais vraiment. Mais vous savez, vous pouvez inviter votre mec au resto et le lui payer le resto. Tu l'invites, tu payes. Je sais pas, ça peut faire plaisir aussi. Tu vas au ciné, c'est 50-50. Tu payes ci, il paye ça. Genre, je sais pas, vous... Moitié-moitié en fait, je sais pas comment vous... Sans, se fanm nou ye, se pou nou mèyè respekte tèt nou. On gason retire w a on dola nan men w, li ba w 10 dola, kounye a w sòti pou manje l dèske l pa ba w 100 dola. Poukisa w pa fè 10 dola l ba w a travay pou fè 100 dola? Se pou nou travay tou. Depi Sen Valanten rive, men yo louvri ap tann chokola. Fanm konn bay kado tou, se pou nou mèyè lonje ba nèg la tou. Nèg la e pa yon bèt li ye non, l gen yon manman, l gen yon papa menm jan avè w. Se pou nou mèyè travay tou pou nou lonje ba yo, se pa bèt yo ye, se moun yo ye. W ap tann pou mari w pote flè pou ou pandansetan ou menm, menm yon ti sik. Kòman w ka dekouvri sa? Ebyen, envite fi sa soti souvan, swa nan restoran oubyen yon fast food. Gen anpil fanm ki toujou gen vye abitid, lè y ap soti ak gason ebyen se sèl kòb machin nan ki nan bous yo. Epi yo kite tout lòt depans yo pou nèg la. Non medam, li pa konsa. Nou fèt pou n fè valè tèt nou nan sans sa. Aprann sa mesye. Depi nou wè lè nou soti a fi a li toujou vle se li k pou peye, nou mèt gade fi sa wo, paske li tou montre w vi l pa depann de gason. Men sa pa vle di pou n kite se medam yo ki pou peye non mesye. Non, aprann sa mesye. On bon jènjan pa janm kite se fanm ki toujou ap peye pou li. Ce qui veut dire que on fanm nou wè ki gen kritè sa yo, se yon bon fanm. Se yon fanm ki pap ba w pwoblèm lajan pi devan. Twazyèm kalite, li kwè nan objektif ou. Gen yon milyonè ki te di, dèyè chak reyisit yon gason gen yon grenn fanm. Mesye, yon moun ki toujou ap ankouraje w nan sa w ap fè, se yon moun ki kwè nan ou anpil. E yon moun ki kwè nan ou anpil, se paske l konte sou ou. E yon moun ki konte sou ou, se paske li renmen w. Kèlkeswa nan djòb ou ye a oubyen sa w ap aprann, l ap toujou vle konn kòman w ap bouje ladan l. Se yon fason ebyen pou w ka plis kwè nan tèt ou. E fanm sa, nenpòt lè w fè yon erè, w ap wè l toujou la pou l rale zòrèy ou, jis pou l ka fè w resezi w. Katriyèm fason, chèche konnen vrè vizaj fi sa. Gon pwovèb ki di, ou pa janm konn vrè vizaj yon moun toutotan w pako wè lè l fache. Paske lè yon moun vrèman an kòlè, dèfwa, yo konn chanje konplètman. Yo chanje karaktè, yo di vye mo, gen ki konn menm voye kou, etsetera. Kidonk, mesye, gade kijan fi sa ye lè li an kòlè, èske l ka metrize l ase byen nan sitiyasyon sa. Senkyèm konsèy, chache konnen kòman l fonksyone bò lakay li. M konnen gen fi ki gen anpil zanmi gason, sa se vre. Men gen fi tou ki kite nenpòt gason antre sou yo, fè nenpòt jwèt avè yo. Sa pa fezab medam. M konseye nou mesye chèche enfòme èske fanm sa gen yon bòn repitasyon bò lakay li oubyen nan legliz li ak lekòl li. Èske yo pale byen de moun sa? Si nou wè kòmantè yo pozitif, konnen s on bon fanm. Pa kite l ale. Sizyèm konsèy, li senp. Plis yon fanm senp, se plis yon gason ap renmen l. Lè m pale de senplisite, m pa fè alizyon ak fanm ki pa janm makiye yo. Non, okontrè. Li toujou pi bon pou yon fanm toujou fre, byen abiye, men twòp makiyaj pa bon. Yon fanm ki kwè nan tèt li p ap janm nan mete pil makiyaj pou l fè gason plezi. Paske l konnen se pa sa k ap fè yon gason wè nan li vrèman. Seryezman mesye, pa pran fi nou wè ki toujou ap abize de makiyaj. Paske gen de fi ki vrèman mekonesab lè yo retire makiyaj yo. Setyèm konsèy, li gate w. Avan tou m ap di nou mesye, ou pa pran fi ou pa renmen. Paske menm si fi a se pi bèl fanm ki egziste, depi w pa santi w renmen l, depi w pa santi w alèz nan relasyon an, pa ret avè l paske w ap soufri kanmenm pi devan. So, depi w santi fanm sa li fè san w mache, li toujou ap ekri w, rele w, li achte kado pou ou dèfwa, konnen fanm sa se fanm ideyal la. Ebyen zanmi m yo, se la nou met fen a videyo a. Nou espere ou te byen pran konsèy yo. Si ou te renmen videyo a, pa ezite kite yon ti pous ble anba l epi pataje l. Repons a kesyon nou an se Lachin. E wi, avèk yon popilasyon de plis de 1 milya dabitan, Lachin se peyi ki pi peple nan mond lan. Felisitasyon a ou menm ki te jwenn li. Se la nou pwofite pran konje de ou zanmi m. N a wè trè byento pou yon lòt videyo. Tchaw!